Mwen salye tout zanmi k ap tande m nan moman sa. Sa se zanmi pa w, Coltz Baker Dumé, yon jèn ayisyen, yon jèn powèt, yon jèn patriyòt, yon jèn ki renmen peyi li, yon jèn ki la k ap voye je malgre ki pa genyen twòp renome, ki pa genyen twòp vizibilite anndan peyi a. Yon jèn ki tankou tout jèn ayisyen, yon jèn ki genyen yon pakèt lanmou pou peyi li. Zanmi, m ta renmen w tande mwen nan moman sa, nan entèvansyon sa ke m ap fè, e w ta va pataje sa. Paske nou se Ayisyen. Lè n ap gade nan drapo nou, nou genyen kòm, nou genyen nan anblèm drapo nou, l'union fait la force, e nou genyen kòm deviz, libète, egalite, fratènite. Sa fè m santi ke tout Ayisyen lib, tout Ayisyen genyen menm dwa, tout Ayisyen genyen menm devwa, e tout Ayisyen ya dwe viv avèk lanmou, youn dwe renmen lòt, e tout Ayisyen dwe viv ak tèt ansanm. Jodi a, m ap fè w pale de lavi jèn nou yo nan peyi Chili. Nou genyen de jèn, de jèn Ayisyen, de jèn ki oblije ale pati lwen pou al chèche lavi miyò. Pandan ke jèn sa yo andeyò, y al chèche lavi miyò nan peyi Chili, kiyès anbasadè, kiyès moun, kiyès reprezantan ayisyen ki nan peyi Chili k ap defann dwa jèn sa yo? Kiyès moun ayisyen ki nan peyi Chili k ap gade vi moun sa yo? Nou panse ke yon eta li genyen popilasyon, li genyen tè, e li genyen gouvènman ki rann li souveren. Men yon nasyon, li gen se yon popilasyon epi yon teritwa. Nou panse ke nan peyi Chili ki se yon teritwa ki chaje ak Ayisyen, nou menm eta ayisyen, nou genyen la nasyon ayisyèn nan peyi Chili. Men, eta ayisyen ki sa li fè pou nasyon ayisyèn sa a ki nan peyi Chili? Zanmi m, sa travèse m anpil pandan ke gen anpil jèn ki arive nan peyi Chili ki dekouraje. Gen ki di yo ta tounen nan peyi yo, men mwayen yo te depanse a, yo pa gen mwayen sa. Travay yo fè nan peyi Chili pa ba yo mwayen an, nonb de lajan sa a, yo te al depanse nan peyi Chili. M panse ke si Ayiti te yon peyi estriktire, ki ap ankadre jèn, ki gen yon lòt vizyon. Mezanmi, m ap di nou sa. Mwen renmen peyi a anpil. E m poko janm deteste Ayiti. E m pa kwè nan vi m ap janm deteste Ayiti. M ka deteste chèf deta nou yo. M ka deteste lidè nou yo. M ka deteste moun k ap mal jere li yo. Moun ki pa genyen vizyon pou peyi a. Men m p ap janm deteste Ayiti. Zanmi m, an nou panse pou yon lòt peyi. Panse pou yon lòt nasyon. Panse pou yon lòt eta. Panse pou yon lòt jenès. Jodi an, ann pa kite jèn nou yo ap pati ale lwen, al pase mizè. M ap di w sa sensèman, jounal p ap bay li, ou ka pa jwenn jounal ki pou ba w enfòmasyon, men gen anpil jèn ki Chili la k ap soufri. Genyen ki pa ka sipòte fredi an, paske tanperati Chili pa menm tanperati avèk Ayiti. Genyen se fredi k ap kokobe yo, genyen se fredi k ap tiye yo, genyen maladi, genyen po bouch yo pete, bouton, tou sa yo. Genyen ki vle menm tiye tèt yo. Pou ki rezon? Se paske nou pa genyen de moun k ap defann, nou pa genyen de defansè, nou pa genyen de moun k ap defann peyi a. Jodi a, m pa di m se yon defansè, men m ap mande avèk chak Ayisyen, chak moun k ap tande m nan moman sa a, chak moun k ap tande vwa m nan moman sa a, pataje mesaj sa a pou otorite nou yo kapab tande sa, pou yo kapab wè reyalite peyi a, pou yo kapab konprann reyalite jèn nou yo nan peyi Chili, pou yo di bon, nou gen yon lòt bagay n ap fè, pou nou kreye. Pafwa nou te ka kreye yon bagay, epi pou n di tout jèn ki deyò, rantre lakay nou. Nou t al pou lavi miyò, men lakay li vin miyò. Se sa m ta espere pou Ayiti. M ta espere pou jèn k ap soufri nan peyi Chili yo retounen lakay yo, men pou yo retounen lakay yo, men pou lakay gen kote pou l pare yo.